Guys, kòman nou ye? Welcome to Express Network, Daryl Trazilino. Sa fè kèk tan nou pa tande, jodi a nou pral pale de kredi isit Ozetazini. Nou konnen platfòm Express Network lan se yon platfòm ki ede w grandi, ki ede w pran desten nou an men. E jounen jodi a nou pral aprann kisa kredi ye e nou pral aprann pouvwa kredi genyen isit nan peyi sa. E men kèk pwen ke nou pral devlope pou ou. Nou pral touche e pèsonèl kredi, pèsonèl enfòmasyon, e nou pral touche e kòman pou bloke secondary information, nou pral touche de inquiries, nou pral touche de late payment, e nou pral touche de collection and charge off. N ap kanpe la sèlman, gen plis bagay ke nou ka di, men nou pa vle confuse pèsonn. Nou vle kòmanse slowly, se kòmsi yon bebe, nou kòmanse ap digest, you know, giving you small intake, bon ti bagay tou piti, epi ou kòmanse ap, you know, manje, manje jiskaske ou ka manje gwo manje. So, sa avèk sa yo, nou pral devlope kèk sijè jounen jodi an. Nou pral pale de personal information, nou pral pale kòman pou bloke secondary information, nou pral pale de inquiries, ki sa yo ye, nou pral pale de late payments, nou pral pale de collections and charge off, e nou pral pale de FTC, e nou ap pale de CFPB and consumer law. Ok? Consumer law e kòman nou ka itilize bagay sa yo pou ede nou nan zafè kredi. Isi a, mwen, yonn nan konpayi ke m travay ansanm avè l nan domèn kredi, se A1Q Credit Academy. E m ap di nou yon ti kras de A1Q Academy. A1Q Academy se yon patnè ki ede nou fè konsiltasyon nan domèn kredi. Misyon A1Q se ede fanmi ayisyen yo pran men yo nan domèn kredi. Paske nou konnen sa nou konstate daprè data ke nou genyen sou kominote an, e kominote ayisyen an isit, espesyalman an Florid, ap pase yon katastwòf pwoblèm nan domèn kredi. So, sa k fè li enpòtan, se yonn nan domèn ke nou menm nou pral touche byen fò. Se yonn nan domèn ke nou pral mete tous les points sur les i nan kominote an pou n ede kominote a avanse. E n ap di w, sesyon sa, li rele A1Q Academy, A1Q Kredi, e sèvis ke nou bay nan A1Q Kredi, se kòman pou pwoteje enfòmasyon pèsonèl ou, kòman pou pwoteje idantite w avèk done pèsonèl ou kont fwòd avèk itilizasyon e kredi kat ou, oubyen kredi enfòmasyon, kòman ou ka bloke, e kòman ou ka bloke kont tankou e yon seri de aktivite ki ka fèt sou kredi w. E nou pral montre w tou kòman ou ka itilize kredi segondè yo ki pa otorize nan kredi report ou, e kòman ou ka retire enkyetid e elimine ankèt kredi ki pa nesesè ki ap afekte nòt sou kredi w. E tankou pèyman ki an reta, e si nòt yo pa, si yo pa kòrèk, nou pral montre w kòman tou ou ka fè sa nou rele dispute nan kredi w, se tankou koleksyon, gen kèk bagay yo konn ripòte nan kredi nou, nou konnen ki pa fè sans, ki pa accurate. E nou pral montre w, n ap eskize, n ap eskize tout moun ki pral tande odyo sa, byen si ke nou p ap gen chans pou nou fè odit ladan. E nou pral montre w tou kòman pou ou ka batay ansanm avèk collection agency yo. Nou pral montre w kòman pou batay avèk collection agency yo. E sa fè m mal, paske gen anpil fanmi nan kominote a k ap soufri akoz kredi, men pwoblèm yo pa tèlman grav pase sa, men nan Bib lan, li di ke my people are perish because lack of knowledge. Kredi a se yon konesans li ye. Kredi a se yon konesans li ye. Jounen jodi a, gen anpil moun ki itilize konesans sa a pou grandi biznis yo. Gen anpil moun ki itilize konesans sa a pou ede yo avanse avèk vi yo. Nou menm ki soti an Ayiti, ki vin tonbe la, nou pa t gen chans sa a. Nou pa t gen chans pou nou gen yon moun ki chita, ki mete nou chita pou eksplike nou kisa kredi ye e kòman nou ka itilize l pou nou avanse avèk lavi nou, kòman pou nou batay nan sistèm peyi an. M konnen nou kòmanse yon ti jan vrèman slow, men nou pral detaye tout sa nou pral di yo la pou nou. Poukisa ou oblije chwazi A1Q Academy Kredi pou vin aprann de kredi? A1Q Academy, nou dedye pou nou bay sèvis konsiltasyon kredi san parèy, avèk yon fokis sou entegrite, transparans avèk rezilta. Ekip nou an, nou pwofesyonèl, nou pran angajman nou pou nou ede w konprann ak amelyore kredi w. N ap ba ou zouti ak konesans ou bezwen pou pran pi bon desizyon lè w ap fè yon chwa sou zafè kredi oubyen yon bagay ou pral achte oubyen yon kay oubyen yon machin oubyen kèlkonk. Jodi a m vle w pran san w, m vle w pran tan w pou tande sa nou pral di yo la. Wè si w poko prè, m ta renmen w pòz ou save link sa e lè w gen chans, lè w byen dispoze, ou lakay ou konnen w gen tan, se lè sa m ta swete w al tande podcast sa. Paske jounen jodi a nou pote anpil, anpil, anpil materyèl pou ou. Nou pote anpil koze pou nou. Nou pote anpil, anpil, anpil koze pou nou. Koze sa yo, se pa koze w ap jwenn okenn lòt kote sou okenn lòt platfòm. Ou menm ki poko fè sa, n ap envite w, envite w abòne sou platfòm Express Network. Express Network lan se la w ap jwenn yon divès enfòmasyon sou zafè kredi, sou zafè podcast, sou zafè internet marketing. Mwen menm Daritras Divino, mwen la pou m sèvi w, mwen la pou m ede w avanse nan domèn nan. N ap avanse. Nou pral fè kèk enpòtan pwen, kèk pwen enpòtan nou konnen w ap bezwen pou konnen. M konnen, petèt ou deja konnen e yon bon pati de credit agency yo ki se TransUnion, Equifax, Experian. Si w poko konnen e TransUnion oubyen Equifax avèk Experian, sa yo se 3 kredi biwo. Se pa yo menm sèl ki egziste, gen plis lòt toujou, men se sa yo ki pi familiar, ki tout moun konnen. TransUnion, Equifax avèk Experian. Premye bagay pou konnen, li vrèman enpòtan pou konnen, ajans sa yo se pa government agency yo ye. Sa yo, lè nou tande de ajans, nou panse de gouvènman. Right? Ajans sa yo pa gen anyen pou wè avèk gouvènman. Sa vle di, se enstitisyon prive ki la, ki etabli, ki pran kontwòl yon sektè nan mache an. E lè n ap tande biwo, n ap tande credit biwo, otomatikman nou panse gouvènman. Men konpayi sa yo se konpayi prive yo ye ki pa gen anyen pou wè ansanm avèk gouvènman. Se sa k fè, gen anpil moun ki pase anpil tan, ki gen anpil pwoblèm nan kredi yo, ki menm pè menm pou fè dispute, paske lè y ap tande de biwo, biwo envestigasyon, yo panse se de chèf FBI, yo panse se CIA, yo panse se gouvènman ki involve. Non. Biwo sa yo la, lè nou dwe yon private institution, nou pa peye yo, pa egzanp, oubyen gen yon moun ki eseye jwenn enfòmasyon sou nou, ki eseye pran enfòmasyon sou nou, e enstitisyon prive sa yo, sa yo fè yo menm, yo repòte bay lòt enstitisyon prive tankou TransUnion, Equifax avèk Experian ki di ok, men sa nou genyen kòm done sou tèl moun. Yo menm yo pa fè ni 1 ni 2 ou 3, whatever sa enstitisyon sa a di yo, se sa yo fè. They act without prejudice. Yo pa menm panse menm. Whatever sa yo repòte sou nou an, se sa yo repòte nan kredi nou. Tankou inquiries, lè yo jwenn yon inquiries, gen yon konpayi ki di konsa, moun sa a t ap eseye obtain credit. Moun sa a t ap eseye resevwa yon lòt credit card. Yo pa mande ni 1, ni 2, ni 3, yo jis konnen entèl t ap eseye chèche plis kredi. Kit se te ou, kit se pa t ou menm, yo pa care. Right? So, m ap di nou ankò, lè nou tande mo biwo kredi, biwo kredi, biwo, sa pa gen anyen pou wè avèk gouvènman. Ok? Sa pa gen anyen pou wè ansanm avèk gouvènman. And then credit reporting agency sa yo, yo pa janm vrèman, they will never assign a role. Gouvènman pa janm ba yo yon role, yo just asime pozisyon. Yo just asime pozisyon. Nou konnen lè nou nan pozisyon epi pa gen okenn lòt moun ki pran responsabilite yo, oubyen gen yon pozisyon ki ouvè, epi pa gen okenn lòt moun ki pran responsabilite yo, so moun ki te la, ki pran, ki act, oubyen ki act in a way, in a sense where se yo menm ki fulfill the duty, ki yo menm ki fulfill the requirement, in a sense, responsabilite a vin tonbe sou do yo, so yo, they fulfill that duty, they fulfill that responsibility. Yo pran responsabilite yo, yo asime wòl sa, pa egzanp. Right? Men, pa vrèman te gon wòl ki assign ba yo ki di se yo menm ki an chaj pou ripòte yon seri de bagay sou kèk moun. Ok? So, this is precisely why Congress, se sa k fè Congress li menm li vin etabli the Fair Credit Reporting Act. The Fair Credit Reporting Act, not to be intimidated by them or not to fall prey to their tactics of misinformation. Throughout this process, please, m vle w familyarize tèt ou ansanm avèk the word TILA. TILA, The Truth in Lending Act, avèk mo FDCPA, Fair Debt Collection Practice Act, and FCRA, which is Fair Credit Reporting Act. Ok? M vle nou familyarize tèt nou avèk mo sa yo, paske throughout the lesson, throughout the session, we are gonna teach about these things ki ap bon pou nou, k ap ede nou konprann kisa kredi a ye, and then why it's such a big deal. Why tout moun are fussing about credit. Why tout moun di, oh, si w pa gen kredi, ou pa sesi, ou pa sesi, ou pa sela. Right? So, m vle nou familyarize tèt nou avèk kèk mo ke nou pral bay. What is the first thing to do when you are repairing your credit? Ki premye bagay pou fè lè w pral repare kredi w? Ki premye bagay ou bezwen fè lè w ap repare kredi w? Anybody? M vle yon moun reponn kesyon sa. Ki premye bagay pou fè lè w pral repare kredi w? Ok. Since m pa jwenn okenn moun ki reponn kesyon an, m pral di. Premye bagay pou fè, se jwenn rapò kredi w. Pou jwenn rapò kredi w, ou ka ale sou sit entènèt tankou smartcredit.com/A1Q. smartcredit.com/A1Q, l ap ba ou yon overview, 3 credit report nan yon sèl report. Majorite lòt konpayi yo, yo mande pou nou peye pou 3 credit report diferan. Avèk smartcredit.com/A1Q, li ban nou posibilite pou nou pran tou le 3 credit report yo pou senpleman 5 dola 99. M konnen gen anpil moun k ap vann credit report deyò a la, yo p ap kontan sa m di an. 5 dola 99 jounen jodi a ou ka achte credit report ou. M p ap di nou plis. M p ap kontinye avanse nou paske m ka pale twòp, m ka confuse nou, m pa renmen confuse nou. Sa se yon nuggets m ap ban nou kote pou nou jwenn credit report nou avèk senpleman 5 dola 99. 6 dola, ann di 6 dola, 6 dola menm. 6 dola. Premye bagay n ap fè kisa l ye? Se jwenn credit report nou. Paske si n ap ranje kredi nou nan domèn ranje kredi, premye bagay pou n analize se credit report lan. Premye bagay pou n analize se credit report la. So, lè nou fin jwenn credit report la, kisa n ap fè? Ok, pran nòt. Si w pa gen kaye, m ap ban nou yon ti tan pou n al pran yon kaye pou n ka pran nòt. M vle nou tout pran nòt paske sa m pral di la vrèman enpòtan. Sa m ap di la vrèman enpòtan. N ap pran, n ap pran, n ap pran, nou pral pran yon poz e m vle nou pran yon kaye, pran yon plim. Paske next slide sa li vrèman enpòtan. M ap teach nou yon slide, mwen pa montre nou slide lan, men sa m pral di la vrèman enpòtan, m vle nou pran yon kaye, plim pou nou ekri l. Gen anpil bagay k ap pale la, an tèm de sistèm AI k ap devlope e k ap vale teren. Nou menm ki nan biznis jounen jodi an, bagay sa yo vrèman enpòtan pou n aprann. Men since n ap pale de personal credit, n ap pale de kredi ripè, nou pa vle melanje tout bagay yo, nou pral gon klas espesyal sou sa. Se sa k fè m ap envite nou 28 out, 28 out 2024, m ap envite nou tout nèt sou Zoom. Si nou poko gen lyen Zoom nan, pran sa, ni 954 778 99 87. Se lyen, se ekri nou sou nimewo sa sou WhatsApp pou nou ka voye lyen Zoom nan ba ou. N ap voye lyen Zoom nan ba ou, w ap ka anrejistre. Pou nou kontinye avèk kote nou te ye, n ap di w the first thing, apre w fin resevwa credit report ou, w ap gen pou fè, m bezwen pou nou ekri 5 ajans sa yo. M te mande pou nou pran yon plim. Se sa k fè m di moun yo m pa teach mwen menm. Gen anpil moun sou entènèt la nou ka remake k ap teach, mwen menm m deside m pa teach. Paske if I have to teach, si m pral teach, m ap tèlman teach nou bagay, paske se yon bagay, li ka pran m dèzane pou m fin teach nou the full credit repair system. Paske m gen plis ke 10 an depi m ap etidye. Gen anpil moun ki jis vini la, yo li kèk ti bagay sou entènèt la, epi yo vin ban nou kèk, yo vin ban nou kèk bouyi vide. Yo ban nou ti bouyi vide yo, nan yon sans pou yo fè ti kòb yo bay sa yo. Men yo ban nou ti bouyi vide, yo fè ti lajan. But mwen menm, si m ap teach nou, I'm gonna have to teach you guys the proper way. Èske nou pran plim nou? Gen 5 ajans m vle, premyeman, menm avan nou fè anything nan kredi nou, fòk nou bloke yo. Nou gen ARS, Advanced Resolution Services. Advanced Resolution Services, nou bezwen bloke l. Nou bezwen CoreLogic. CoreLogic, fòk nou bloke l. Nou gen yon lòt ki rele Check System, fòk nou bloke yo. Nou gen LexisNexis, fòk nou bloke yo. Nou gen Innovis, fòk nou bloke yo. W ap gen pou bloke secondary bureau sa yo. 5 ajans sa yo, li vrèman enpòtan lè w pral ranje kredi w oubyen ou pral ranje kredi yon moun, fòk ou bloke yo. M kwè m ta di plis ke sa. M pa kwè m vle di plis ke sa. Paske m pa ta renmen confuse ou. M ta renmen gradyèlman n ap avanse nan yon pwosès kote tanzantan m ban nou yon nugget. Yon nugget, m ban nou kòmansman, epi n ap avanse step by step jiskaske nou fully grasp the full material ke n ap gen pou nou prezante. M pa ban nou twòp. M pa ban nou. I think I'm gonna do one more slide. M ap fè one more slide. Paske gen anpil, anpil enfòmasyon nou pral pote pou ou sou platfòm sa. E ou menm ki poko fè sa, e n ap di w sa, make sure ou subscribe sou Express Network, make sure ke ou ekri nou nan nimewo sa, se 954 778 99 87. Ou ka chwazi pou pran yon one-on-one coaching ansanm avè nou, kote nou ka ede w konprann kredi repair, nou ka ede w konprann CRM, nou ka ede w konprann kòman pou etabli yon business online, nou ka ede w kòman pou kòmanse premye podcast ou. Tankou mwen menm, podcast sa se yon podcast ki enfòmèl, e nou ka tande plizyè bri. Lakay mwen, lakay mwen la, m ap rekòde, se yon mikwo ki devan m, yon mikwo, m pa gen too much that's going on. That's just to show you, sa just pou montre nou, nou pa bezwen twòp bagay pou nou kòmanse. Nou just bezwen kòmanse. Nou bezwen kòmanse, nou bezwen yon ide, nou bezwen software, nou bezwen yon sistèm pou nou kòmanse. M nan living room mwen la, m lakay mwen, epi pandan m ap pale avè nou, e enfòmasyon m ap ban nou yo are very valuable. Enfòmasyon m ap ban nou yo are very, very, very valuable to you guys. So, in terms of podcast, tankou, I like to be very, very informal. Very informal when it comes to podcast. Because m panse podcast pa twò sofistike ke sa. Se senpleman yon mikwo, headphone mwen nan zòrèy mwen, laptop mwen, epi that's it. Mwen gen software nòmalman ki rekòde voice lan. M pa menm trete vwa yo nan setting, paske nan setting ke m rekòde an. Ok? So sa just pou montre nou, m bezwen nou kòmanse. And then, aspè kredi an, se youn nan aspè ke m renmen anpil, paske in the United States, isi an la, kredi is everything. Pa kite okenn moun k ap twonpe nou pou nou di, ok, nou pa bezwen kredi pou nou fè sa. Tankou yon dam ki rele m ki di m konsa, ok, moun k ap travay kredi w lan, li genlè pa konn sa l ap fè, paske ou pa bezwen sa nan kredi pou fè. Ban m di nou yon bagay. Kredi pèsonèl ou li vrèman enpòtan. Pa al siyen machin pou moun isit. Pa al siyen kay pou okenn moun isit. Menm si se te frè w, menm si se te sè w. Unless you are willing to bear the consequences. Unless you are willing to bear the consequences. Gen anpil nan nou ki fè yon seri de bagay nou poko pare pou yo. Dezyèm bagay n ap gen pou nou fè se clean up personal information nou. Lè n ap pale de personal information, m ap pale de date of birth, dat nou fèt, adrès nou, non nou. Make sure pa gen yon varyasyon nan non nou. Nou, kòm nou konnen, gen 3 kredi biwo, gen 3 kredi biwo, 3 kredi report. Se pa 3 kredi biwo sèlman ki gen, non. Gen 3 kredi biwo nou konnen, pou kounye a la, n ap rete la sèlman. Pa vle confuse nou. Equifax, TransUnion, Experian. N ap travay avèk sa yo senpleman. Fòk nou make sure enfòmasyon ki nan 3 kredi biwo sa yo, yo konsistan. Lè m ap pale de konsistan, m ap pale fòk non yo, adrès yo, e lòt enfòmasyon pèsonèl ke nou genyen, yo match nan 3 kredi biwo sa yo. Gen moun chak ane yo chanje adrès. Gen anpil moun m konnen chak ane yo chanje adrès. Gen moun ki pa rete, ki pa janm gen chans rete nan yon adrès pou 1 an. Men, kredi biwo yo menm yo pa konn sa. Whatever sa yo ripòte ba yo, se sa yo mete. So it's up to you, the consumer, pou al di kredi biwo, sa se pa adrès mwen, m pa t janm rete nan adrès sa, m te just itilize l for mailing address. So li vrèman enpòtan, fòk nou make sure non nou eple byen. Si se jan w rele, se jan w rele nan tout kredi biwo yo. Fò nou make sure enfòmasyon sa yo accurate. Si enfòmasyon yo pa accurate, what's gonna happen? Sa gen yon inconsistency ki egziste sou platfòm yo. Fòk nou make sure nou take care sa. 15 US 66181B, kisa sa vle di? 15 USC 1681B, Exhibit A. M ap pral li pou nou. For a consumer reporting agency may furnish a consumer report under the following circumstance and no other, in accordance with the written instruction to the consumer to whom it relates. Sa vle di, yo pa ka pibliye okenn enfòmasyon ki pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. M pral ban nou yon egzanp. Si m rele Jean Telfort, non m se Jean Telfort, non m se JEANTELFORT, yo pa ka eple non m tankou siyati m Telfort, yo pa ka eple l nan yon kredi biwo TELFOR san yo pa mete T an. Si yo mete senpleman R, yo pa mete T an, Telfort sa se pa mwen menm. Sa vle di, yo vyole dwa m dapre Consumer Law 1681B, Exhibit A. Sa yo vrèman enpòtan. Se bagay sa yo pou nou konnen lè n ap fè dispute nan kredi nou, gen yon pakèt bagay, yo vyole dwa nou. E nou ka revandike, nou ka revandike si nou konnen egzakteman sa k fèt la. Ou kwè nou ta touche negatif? M pa vle ale tèlman lwen avèk sesyon sa. Nou p ap touche negatif jodi a. M ta renmen w tounen pou yon dezyèm sesyon sou platfòm Express Network lan pou e make sure w subscribe, paske next time nou monte, nou pral teach de negatif e kòman w ka retire negative activities on your report like collection, late payments, ok? Gon pakèt lòt bagay tou, tankou inquiry. So, sa yo se negatif yo ye, right? Tankou charge off. E charge off, sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Gen anpil terminology ki gen, tankou m gen yon dam ki rele m, li di m konsa, mwen menm m pa gen anpil bagay sou kredi m, se de bil lopital m konnen m dwe, epi that's it. M di non. Se sa w konnen w dwe, men daprè sistèm nan, daprè sistèm AI nou genyen an, li konnen plis ke sa. Ann fè sa nou rele yon credit analysis. Aprè credit analysis lan, se sa ki pral detèmine kisa w gen nan kredi w. M pa vle w jis senpleman gade kredi report w pou w di m konsa men sa w gen, paske w pa yon kredi ekspè. Si w te yon kredi ekspè, ou ka chita w eksplike m pou di m men sa k wrong nan kredi w, lè sa mwen menm ok m ap di pa gen pwoblèm, ban m gade kòman nou ka ede w. Men avan nou kòmanse, m pa vle w di m anyen. M ap ankouraje nou pou nou order sa nou rele yon credit analysis pou ede nou konprann kredi an pi byen, pou ede nou konprann pou ki rezon nou pa gen kredi. Gen anpil moun ki pa gen kredi, se paske yo panse yo mwen, m te gen kredi kat sa, m pa t peye l tèl lè, e m gen kredi kat sa, m te kite l fèmen. Non! Kredi an, gen plis bagay pase sa. Se sa k fè m ap rekòmande chakenn de nou k ap al tande pòdkas sa oubyen gade videyo sa, fòk nou order yon credit analysis. Credit analysis yo pa chè. Nou gen A1Qcredit.io ki se bousòl nou, ki ban nou tout enfòmasyon nou bezwen lè n ap analize kredi yon moun. So, jounen jodi an, si w prè pou avanse, ou ta renmen chanje vi w, paske chanèl sa se yon chanèl m ta renmen lè w antre sou li, ou jwenn yon bagay. Lè w antre sou li, ou santi w ap tande m ap pale, m pa vle okenn moun vin la pou just pase sou chanèl la e w ap tande yon enfòmasyon, apre sa ou peze bouton w ale. Non, m ta renmen nou jwenn yon bagay, yon bagay ki edifye nanm nou, yon bagay kote ki ede nou avanse avèk vi nou. M pa prale twò lwen pase sa, paske m ta renmen nou tounen sou chanèl la pou nou vin pran plis enfòmasyon. Jodi a nou kanpe sou aspè negatif nan domèn kredi an. Gen plis lòt bagay nou te ka di wi, men nou pa vle fè podcast sa twò long, paske nou konnen time is money. Petèt ou nan travay w ap tande podcast sa. Petèt ou lakay ou kounye a la w ap fè manje, timoun y ap fè bri nan zòrèy ou, w ap tande podcast sa. Men nou pa vle take too much of your time. So, we gonna feed you. N ap feed you, but we're gonna feed you in a small session, bit by bit, until you grasp it. Ok? So, mèsi anpil e m ap remèsye nou tout ki te pran tan nou pou nou tande podcast sa. Ankò yon fwa, se Daryl Casilino. Ciao, à la prochaine.